Bonswa oubyen bonjou tout moun ki branche nan moman sa. E kòm mwen te pwomèt li nan dènye videyo a, mwen genyen pou mwen vin montre nou kòman ke nou kapab twouve Federal Poverty Level pou peyi a tout antye, e osi kòman pou kapab twouve poverty level pou state ke ou abite a. E poverty level federal la li menm, se yon base ke li ye, e men sepandan, li pral osi, e alò, state kote ou ye a kapab plis ke sa federal level la di a. Men genyen state, yo menm se menm sa federal chif la bay, se li menm ki rete konsidere kòm poverty level. Pa egzanp, gen de state ki pli chè ke lòt, e nan ka sa, nan state ki pi chè ke lòt yo, ou gen dwa wè federal gouvènman di se 15 000 dola, pa egzanp, ke li ye pou tout peyi a, men pou state kote ou rete a, li gen dwa se 20 000. Ki vle di yon moun k ap fè 20 000 dola nan state sa, yo konsidere moun sa nan povrete, paske state sa li pi chè pou rete ladan. Sepandan, nan yon lòt state, e 15 000 dola gen dwa rete pou yo 15 000 dola kòm nivo de povrete. So, si ou ale nan Google, ou tape Poverty Income Level by State, byen ke mwen di by state, w ap gen opòtinite pou wè toulède, ni federal la, ni state la. Paske nou prale nan website gouvènman an, ki bay rapò a, w ap kapab wè egzanp de sa ke m bezwen montre w jodi a. Pa bliye rezon ke nou ap montre sa, se pou kapab ede w detèmine èske ou income ou nan nivo pòv, kote ke si ou voye yon aplikasyon, ou sponsorize yon moun pou vini, èske gouvènman an oubyen USCIS, imigrasyon, pral konsidere aplikasyon nan, si ke li wè li nan nivo e ke federal gouvènman an di ke yo konsidere nan nivo povrete. E rezon ki fè yo fè sa, se pou yo kapab, yo konnen ki jan e vi an ye nan peyi an, yo konnen konbyen kòb yon moun ou kapab fè pou viv alèz, e konbyen kòb w ap viv tou ki vrèman di pou kapab viv de jou an jou. Se pou sa ke yo vini avèk yon chif pou sa kapab pèmèt ke ou evalye pou wè ki bò ou ye nan bracket sa ke mwen pral montre w la. Ok, so ann nou peze sou Poverty Guidelines, epi pou nou wè ki sa ki gen ladan. Note sit lan, non sit lan. So, sa se yon official website ke li ye. E si w ap gade la, w ap wè ke guideline pou 2023, konbyen l ap ye? Nòmalman, yo toujou poste nouvo chif la antre premye semèn mwa janvye, dezyèm semèn mwa janvye. Yo toujou gen, yo gentan predi konbyen ke l ap ye pou, alò yo te gentan fè prediksyon depi nan zòn desanm, yo kolekte data, enfòmasyon, avèk enflasyon, etsetera. Yo pran plizyè faktè pou yo kapab vini avèk men kisa yo konsidere povrete pou ane 2022 a. E m panse ane dènyè se te 13 000 ke l te ye, men ane sa ou wè se 14 580 dola. So ou wè 2023 poverty guidelines for the 48 contiguous states and the District of Columbia. So, ki vle di, chif sa w wè ki la, se pou tout peyi a nèt ke li ye, kèlkeswa kote moun nan rete a, se menm chif sa ki povrete de baz, men gen pwovens, gen state ki kapab plis ke, moun nan ka fè plis ke 14 000 dola, men yo still konsidere l nan nivo pòv akoz de lavi chè ki nan state kote moun nan abite a. So nou kapab wè pou yon sèl moun, se 14 580 dola la. Pou de moun, ou wè konbyen li ye la, e answit, answit. An nou di, ou vle konnen state pa w la, konbyen ke li ye. N ap desann pli ba, w ap wè. Tankou w wè pou Alaska, nan state ki rele Alaska a, w ap wè se 18 000 dola yo konsidere yon moun k ap fè 18 000 dola ki abite Alaska, yo konsidere moun sa ap viv nan povrete. Yon de fanmi ki gen, yon kay ki gen de moun ladan l, ki sèlman ap antre 24 000 dola pa ane, yo konsidere fanmi sa ap viv nan povrete. An nou di si yon moun ou abite Alaska, epi se 18 000 dola ke ou fè, USCIS ka pa konsidere aplikasyon nan paske yo wè ke ou ka gen, ou ap gen difikilte pou viv, e akoz de sa, yo pa gen konfidans ke lè moun nan vini an, w ap ka vrèman pran swen moun nan. So, ou wè Hawaii tou, se 16 000 li ye, 16 770 dola. E ou kapab kontinye jiskaske ou twouve tout lòt state ke ou bezwen, ou kapab chèche li, state pa ou la. Donk, sa, se chif de baz la, e chif final la, se pou state kote ou rete a, ou wè diferans ki gen ant chif de baz la ki te 14 000, e tandiske ou wè Alaska, se 18 210 dola. Donk, m espere ke sa te ede ou pou kapab fè kalkil lan pou wè efektivman èske income ou ap ase pou sponsorize yon moun. Dakò? Mèsi. Bye for now.